ap fè ki bodyguard pou yo? M plis sekirite yo ke yo sekirite m. M gon bagay sekirite m yo konn ap di m. Lè m di sekirite yo, a, m p ap fè wout sa non. M santi le, nèg la di m, li reponn li di m, depi w la, m pa pè. Èske w konprann? M pa konn si nou konprann. Nèg la vini pou sekirize m. Li se bodyguard mwen. David gon bagay David di m konsa, monchè depi w la m pa pè non. David ap toujou ap di m depi w la m pa pè. E m konnen nenpòt sa k pase ou prale, w ap disparèt avè nou. Sa David toujou di m. Men pa kont, jodi a, nou pa kab fè legliz Ayiti. On peyi kote tout moun ame, epi nou menm nou kenbe Bib nou kòm zam. Nou pran Bib kòm zam. Nou panse e Bib ka batay a nèg sa m sot wè k antre legliz la. Ann serye. Ann pa bay tèt nou manti kretyen. Èske Bib nou gen nan men nou an, li ka batay avèk nèg sa a ki sot antre anndan legliz la la? Pase vagabon san vagabon aji ak sa. Atò, ou gon Bib nan men w pou w preche lapawòl, pou w di Bib sa a, l ap anonse retou Jezikri. Yon Bib k ap anonse retou Jezikri, k ap preche lapawòl, men kòman bagay yo ye, men kòman pou l ye. Epi yon nèg antre avèk yon gwo galil nan men l anndan yon legliz, epi l ap rale moun mete sou kote. Ou imajine w pastè a anba vès li, anba kostim pastè a, pandan l sou chè a, epi l te gen yon lòt Bib. Sa k t ap pase? Jodi a, nèg yo pral apovri pastè sa yo pran an. Yo pral fè l vann kay li, vann machin ke l genyen, vann tout sa l posede pou yo ka lage l. E sa l pral bay yo, menm nan 50 an l pa ka refè l ankò, nan yon peyi tankou Ayiti. Nan yon peyi tankou Ayiti, lè yon nèg fin avè w konsa. Mwen menm, m se youn nan moun ki soufri plis Ayiti. M se youn nan moun nèg yo fè plis abi Ayiti. Men m pa janm vle kouri kite peyi m. M pa janm pale kidnapè mal. Pase nèg yo kidnape m deja mwen menm. Se pa nèg a gwo zam yo k kidnape m, se leta ayisyen k kidnape m, yo pran tout sa m posede. Sa yo, se yon sòt de kidnapin yo fè m. Nèg yo deposede m de tout sa m gen, leta, jistis peyi m fini avè m. Men m toujou rete Mackenson.